Bonjou, bonswa. Se toujou yon privilèj pou mwen, pou mwen pataje sa ke m konnen. Nou menm ki gen pou vin pran refij nou nan Ozetazini, gen bagay nou dwe konnen avan. E kisa ki an plas pou nou? E ki benefis ke gouvènman an mete an plas? Men se konn kòman pou benefisye yo. Gen yon òganizasyon k ap travay avèk gouvènman an pou kapab ede w. Òganizasyon sa rele Interfaith Rise, m ap mete, m ap ekri li, pou nou kapab wè li, epi Google li, pou nou, n ap wè tout detay yo, tout sa m ap di yo, nou kapab wè yo, fè rechèch sou li. Pataje l avèk fanmi nou, zanmi nou. Lè ke nou jwenn videyo a, e pa kenbe l, tou pataje l ba fanmi an, ba zanmi an, e pou yo kapab gen yon ide avan ke w antre nan peyi Ozetazini, kisa pou yo fè, pou yo kapab ede nou. Òganizasyon sa la pou ede w fil papye travay ou, pou ede w jwenn kòb gouvènman an bay pou refijye yo e manje pou refijye yo. Men benefis sa la pou 1 an pou nou. L ap dire 1 an. Men, pandan l ap dire 1 an sa, ou gen dwa gen nenpòt yon mwa, 2 mwa nan peyi a, e poutan, oubyen 3 mwa nan peyi a, ou pa t konnen kisa pou fè, ou pa t konnen kòman pou kontakte òganizasyon an pou w jwenn benefis ou. Kounye a la, ou gen dwa menm pral jwenn omwen 7 mwa, 8 mwa yo, paske ou pa t konnen. Men nou menm, avan sa rive w, ou dimwens gen moun ki detan viktim nan sa deja, nou menm nou pa ta vle lòt moun viktim ladan tou. Kisa w gen pou fè? Lè ke w anni pile tè sa a, ki se peyi Ozetazini, mete pye w ladan, premye sa w gen pou fè, se kontakte moun sa yo. E si fanmi w kapab ede w, oubyen zanmi w kapab ede w, li fil aplikasyon an online pou ou, tan miye. Lè ke l fin fil li, men lòt bagay yo, li p ap kapab fè yo pou kò li. Se pa òganizasyon an pou l pase de tout fason, pou lòt pwosesis yo. E fanmi sa a, ou di mwen zanmi sa a, li gen pou l kontakte òganizasyon an dirèkteman. Men se randevou li pral mete pou ou. Si l pa jwenn yo, lè l rele, li genyen pou devwa kite mesaj pou yo. Lè ke yo vin rele w, ou di mwens ekri ou, men se lè ke w te rele a, se lè sa a, men benefis pa w la pral kòmanse. Si w te rele nan menm mwa ou antre a, men benefis pa w la, menm ke yo vin rele w sou 2 mwa, sou 3 mwa, men se mwa sa ou te rele a, se mwa sa benefis ou a kòmanse. Enben, se pou sèt rezon m te tan di nou sa davans, rele kou nou pile peyi tè sa, pou nou konnen ki sa pou nou fè. Li sipoze kite yon mesaj pou moun yo, pou yo kapab retounen apèl la, epi pou yo pran randevou avèk ou. Lè ke l fin mete randevou sa, kounye a la nou menm, nou prale. E si paran sa a, ou di mwen zanmi sa a, li pa disponib nan moman sa a pou l ede w, pou l mennen w ale, men nou menm nou gen yon fason pou nou kapab kontakte nou. N ap kite kontak nou, men kontakte nou dirèkteman. E si w pa ta jwenn nou, kite yon mesaj pou nou. Nou menm, n ap rele w. paran w, zanmi w gen dwa an difikilte, gen yon enkonvenyans, li pa kapab, ebyen, ede w. Rele pou ou, li gen dwa pa kapab. Men koz de aktivite li. Koz de aktivite li pa pèmèt pou l la pou ou. Men, il sifi ke l deja mete w nan peyi a deja. Li mete w nan peyi a, se di Bondye mèsi. Men, gen lòt mwayen. E menm paran sa, fanmi sa, zanmi sa, li kapab ban, men, jwenn lòt mwayen pou ede w. Pou ede w benefisye. Pou ede w jwenn benefis yo. Men se pou sèt rezon n ap kite kontak nou, kontakte nou. Di paran nou sa, di zanmi nou sa, men ki kontak pou yo kontakte. Men si nou se nan New Jersey n ap desann. New Jersey. Menm ke pou èpòt la tou, fanmi nou ou di mwen zanmi yo pa kapab al chèche nou, kontakte nou. Se nan New Jersey w ap desann. E menm ke se nan JFK, nan JFK Airport ou desann, nou menm nou pa gen pwoblèm pou nou al chèche ou nan airport la, epi pou mennen w nan New Jersey. Men si nan lòt eta, nou pa bezwen kontakte nou. Paske nou pa, se nan New Jersey nou rete, enben nou menm nou pa kapab al nan lòt eta yo pou ede nou nan fason sa. Men nou menm n ap la an plas pou moun e k ap desann nan New Jersey yo. Tout refijye k ap vin desann nan New Jersey, kontakte nou. Sètadi ke nou wè, lè ke nou pa konnen, nou pa enfòme, la nou pèdi yon pakèt bagay. Men lè nou jwenn fòmasyon an, enfòmasyon an, se pran l. Enben lè sa nou vin konnen, nou pa al nan di si m te konnen. Enben avan pou fè yon bagay, se konnen w konnen dabò. Konnen, bagay la pa vini avan, men se konnen w konnen l avan w fè l la. Sa di ke ou pa ka fè l san konnen. E pa de kesyon si m te konnen mezanmi, men se chache konnen. Se sa ki esansyèl. Anpil nan nou, nou pa menm chache konnen, apre sa n ap di si m te konnen. Lè nou tande kòman lòt moun ap byen pase, oubyen reyisi, n ap di, oh si m te konnen, si m te konnen. Non, se ou ki pa chache konnen. Li la, menm jan li jwenn li an, li la pou ou tou. Se chache pou chache konnen, se al pran l. Tou sèlman, eseye mete disiplin nan vi nou, òganize nou, avan ke nou antre nan peyi a, e kote n ap desann nan, tout sa ke yo di nou, e men kòman, paske antre vin viv nan yon lòt peyi, se pa menm de jan de vi w ap mennen an. E ba yo gen chanjman. Bon, se yon challenge. Lè w fèk vin nan yon peyi, anpil bagay, mezanmi. Anpil bagay ke w pral dekouvri, ou pral konnen, ou pa t konnen. Sètadi ke mete w tankou timoun e ke w ki fèk ap kòmanse. Pa nan kòmsi ki kite gwo kòlè oubyen fache pou fè w rate benefis yo. Men, se mete w tankou timoun, epi avèk sa, kou w fin pran men w, enben, w a di ke moun ki t ap ede w yo mèsi, epi gen gratitid anvè yo, epi se tou. Men pa gen yon moun ki rive, se pa yon moun ki ba l men dabò. Pa gen yon moun ki reyisi nan lavi l, se pa yon moun ki te ba l yon men. Sètadi ke ou bezwen men an. Pa koute kòlè ou pou w di ke, bon, fanmi sa, m pa t bezwen l ede m, oubyen zanmi sa, m pa t bezwen l ede m nan lavi mwen, men se li menm. Non. Kounye a menm lakay li, l ap pale avèk mwen, l ap di m men sa pou m fè. M granmoun. Anpil Ayisyen gen yon mòd pou w ap ede yo, w ap moutre yo, men lefètke yo granmoun, ou pa ka pale avèk yo. Yo deja konnen. Non! Okontrè, ni timoun nan, ni granmoun nan, nou toujou nan aprann. Nou toujou ap aprann. Se pa de kesyon ou granmoun. Gen kèk bagay ou pa konnen, se konnen pou vin konnen, se moutre pou yo moutre w li. Ou pa pral konnen san ke yo pa moutre w li. Ou wè, pa de kesyon de granmoun. Men se mete nou nan kondisyon pou nou viv kote nou pral desann nan. Ke Bondye beni nou. E pataje videyo a, li trè senp. Lè ke nou klike sou ti dwèt pous anlè a, epi nou klike sou ti kè a, sa vle di ke nou apresye travay frè Johnny ap fè a. Pataje l pou nou, e tanpri, sa va ede nou. E si nou konnen ke n ap benefisye ladan e lòt moun pral benefisye, pataje l pou nou. Mèsi, a la pwochèn.